Bonjou, bonswa la fami, nou kontan rejwenn ou avèk yon nouvèl videyo. N ap di w byenvni sou chanèl la. Si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne e peze ti klòch notifikasyon an, konsa w ap gen yon notifikasyon a chak fwa nou lage yon nouvèl videyo sou chanèl sa ki se Haiti Level TV. Depi w tande vwa sa, se vwa ti nèg Haiti Level TV a, c'est la voix de l'information. N ap mache chèche pou nou pote pou ou tout enfòmasyon, pou nou mete yon lòt level la. Kisa ki pase mèdam e mèsye? N ap pale de konsènan sa ki sot pase Vilaj de Dye a. Gen anpil kesyon k ap poze. Yo voye nouvèl bay Ariel Henry. Bò isit la, nou pa fè nouvèl, men sèfman ke nou ka fè w tande kèk bagay jis pou bay avi pa w. Èske w wè l posib pou yo detwi Vilaj de Dye e Gran Ravin? Se pi gwo kesyon k ap poze. Paske, menm nan Labib, yo pale de sa. Si se yon bagay ki enpeche w wè laglwa de Dye, espere ou elimine l. Si se pye w koupe l, si se je w pete l, ebyen, daprè sa jounalis radyo Mega yo fè konnen ke si se Vilaj de Dye ou di mwens ke yon depateman nan peyi a ki ta enpeche pou Ayiti avanse, petèt yo elimine sa pwen ba e pou tout bagay ka mache. Kesyon k ap poze, kisa y ap fè avèk Vilaj de Dye e Gran Ravin pou bay peyi a yon souf? Èske yo pral detwi tout moun ki nan Vilaj de Dye paske gen dè milye sivil e inosan ki pa bandi k ap viv nan milye a? Kisa yo pral fè menm? Èske se yon traktè ke nèg yo pral pran e pou yo kraze sa plat avèk tout moun? Medam e mesye, an nou tande yon bagay sou Boukante Lapawòl ki se yon emisyon sou Radio Mega. Sa pa gen jwèt ladan l. Èy pou èy, dan pou dan, men pou men. Gen de pwoblèm fò n eseye rezoud yo, mesye. Il est écrit quelque part dans la Bible, si se ponyèt ou k anpeche w wè la gloire de Dieu, ou koupe l jete. Radio Mega. Si se zye w ki anpeche w wè Bondye, ou koupe l jete. Si se yon depatman ki annuiye peyi a, k anpeche peyi a fonksyone, n ap rache sa tou n jete l. Vwa pou yon ti blòk ki te ka anpeche n fonksyone, n ap eradike l. Gen de egzanp ou trase, l ap sèvi tout rès jenerasyon k ap vini pou di ke nou sonje te gen yon epòk, te gen yon gwoup nèg ki te anpeche sosyete a fonksyone, yo te raze espas sa nèt. Yo raze l. E m regrèt ke pa gen nèg ki gen anndan, pa gen nèg ki gen trip anndan peyi a, pa gen nèg ki gen responsabilite tou pou yo poze des aksyon. Mwen menm mwen fè deja tout sa m te gen pou m fè. M ede a tou lè nivo ke m te kapab. Men lè w di pawòl yo, pèsonn moun pa tande w. Kouman w konprann gen de nèg ki ka jwenn zam achte, ki ka jwenn grenad achte, ki ka jwenn tout bagay achte, on leta pa ka jwenn yo achte? Menm jan nèg a fè jwenn l achte a, w ap chache koulwa pou w achte pou w rezoud pwoblèm ou gen la. Depi apre 12 e m sonje, se youn nan pi gwo dezakò ke m te genyen avèk ansyen prezidan Jovenel Moïse. Radio Mega. Lè 12 mas la pase, dlo te koule nan zye m anpil. M te, m pa t ka kenbe. Jodi a m pa ka kontinye ap fè sa ankò. Fò n, sa n ap fè a fò n fè l yon fwa n fini. Sa n ap fè a fò n fè l yon fwa n fini. On nèg pa egzanp k ap mache vann zam ilegal nan peyi a pou vin touye moun, ou jwenn nèg sa a, ou tou rezoud pwoblèm nan yon fwa. Poukisa n pè rezoud pwoblèm yo? Lè yo jwenn ou pwoblèm, yo rezoud pwoblèm pa w. Men rezoud pwoblèm pa yo tou. 5 ti grenn sa a, ann tou fè yon bagay ofisyèl. Lemond wè l epi kòmsi, e nan tout peyi, ban bon egzanp. Lè yon nonm vyole yon timoun ann Iran, e se devan tout moun kòmsi yo tou rezoud sa epi yo di w konn sa k pase, men sa k ap tann ou. Ou pa menm bezwen kòmsi nèg ap pale w dwa moun eksetera. Bon nèg la pa menm respekte dwa moun. Zam nan egziste. Plen moun ki gen zam nan men yo. Men, zam nan kay moun nan, li pa anmègde pèsòn avè l. Plen moun ki gen zam wi, mesye. Radio Mega. Nèg la gen zam li lakay li, pou si yon moun vin deranje l. Èske li pral rale zam sou ou? Non, li pa pral rale zam sou ou. Men lè yon vagabon, m pa konn kote l jwenn zam nan, li gen zam nan, li rale l sou ou. Pou l pran lajan nan men w oubyen pou l touye w, enben, yo kenbe l. Ki wout m pral fè avè w la a? Paske nèg k ap tiye w la, l pa gen okenn respè pou dwa moun. Men, kòmsi mwen menm m se yon enbesil, m pral respekte dwa w? Ou gen dwa tou menm. An, ou gen dwa pou touye m, ou gen dwa pou touye Biggy, epi kounya la menm menm, mwen gen obligasyon pou m pwoteje w, pou m mete w nan prizon, m chache manje m ba w manje, e ba w kote pou w dòmi, si w malad voye konprime pou ou, an kòm se sa m dwe w mwen menm, ou menm ou dwe m pou touye m. M pa konnen non men, kòm se sèl mwen ki ka di sa petèt, lòt, gen lòt jounalis ki gen dwa pa ka di sa, oubyen gen lòt moun ki pa ka di sa. Men, m regrèt se pa, m regrèt m pa gen pouvwa. Men, m p ap bat manti mesye, nou mèt kwè, nou mèt kwè mwen. Lè m di nou, kòm m pa gen, konnen m pa gen pouvwa, men, m p ap ba w manti. Gon jounalis m te revoke nan Zenith. Pran pòz monte, awogan, bagay sa yo, eksetera. Epi m revoke misye. Ou wè mwen, èy pou èy, dan pou dan. M revoke w, pran pòz awogan w, m se chèf, m revoke w. E se premye fwa e sèl fwa m revoke yon moun paske. Epi ban m eksplike nou yon bagay. Ou wè leta a, e sa k fè ou wè polisye yo tou? Polisye yo manke moun tou. Nou manke moun. Ou konn sa k fè nou manke moun? Nèg ki pou pran desizyon yo, anyen p ap janm rive yo. Ban m ba w. Anyen p ap janm rive Ariel. Si e pa yon konplo yo fè, y al lakay li menm jan yo t al kay Jovenel la, yo touye l. E, e, e. Pandan m ap di sa, ou konnen m bay tèt mwen rezon lè m konn di, m konn di prezidan, m di prezidan, ou lach anpil. Li di m non monchè, m pa ka met san nan men m. M di non lach pa gen san nan men. Radio Mega. Dayè leta e tankou Bondye l ye. Ou wè Bondye? Depi l touye w l gen rezon. E Bondye tiye anpil moun. Dayè ou wè Bondye l pran feeling nan touye moun kan ki annuiye lemond. Boukante lapawòl. J'aime Dieu. Ou pa wè gon bann sòlda ejipsyen k anmègde pèp Izrayèl la, k anpeche l fonksyone, sa l fè l anglouti yo. Ben, si yon nèg se pitit Bondye, ou renmen Bondye, li sot di w la, hein, si kretyen Ayiti te respekte tèt yo, yo t ap pran lari yo mande lapèn de mò. Li klè, menn! L'âme qui pèche, c'est celle qui mourra. Radio Mega. Ben, lagras la pa egziste vre. Pa afè Jezi mouri pou peche nou etc. Ou fè peche w ap peye konsekans lan. Nèg la antre legliz epi a zam nan men li vin touye moun. Ou pa wè sa Herbert Joseph di yè? Ou pa ka gen yon legliz ou pa gen 4 nèg ame ladann. Fò gen 4 nèg anndan legliz la ki gen zam anba vès yo. Nenpòt nèg ki vin fè yon dezòd epi w fizye l anndan legliz la. Epi w pran l jantiman mete l deyò epi sèvis la kontinye. Glwa wi glwa a Letènèl fò w remèsye Letènèl paske w tiye yon vakabon ki te anpeche legliz fonksyone. Tout moun pè nan sosyete a, tout moun pè nan peyi a. Mwen menm, m klè a yon nonm, m respekte tout prensip. Dayè m pa itilize zam, m pa sèvi a zam. Men m sèvi avèk atitid, konpòteman m e kwayans mwen. Se sa k fè m pa deranje pèsonn moun pou pèsonn pa deranje m. M pa fè okenn moun mal, pa menm panse ke w ap vin fè m mal. M respekte prensip. Se konsa bagay yo ye, m pa konnen, wa kite avi paw nan kòmantè yo pou di kisa w panse, èske lap yon bòn ide vrèman vre ke pou yo elimine Vilaj de Dye e Gran Ravin, so la nou pa konn anyen nan sa. Nap fè w tande. kri polisye yo lè yo te jennen nan cha yo potko jwenn bakòp e n ap refè w tande kri polisye sa yo. Chèf ki ka pran responsablite yo, nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Nou gon polisye Edmond n ap chache l, nou pa janm ka wè misye. On 27 èm pwomosyon. Misye rele Max la vre mesye. N ap chache misye, nou pa janm ka jwenn li, nou pa gen kontwòl misye. Michel misye rele, on 27 èm pwomosyon. Matisan la nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou, men nou gon dezyèm blennde la, nou pa gen anyen n ka fè ankò. Bal nou fini, blennde a touche. Mesye elit yo sa kap fèt la mesye aktyèlman la matisan menn nou gon 27 sèm nou pa wè ok nèg yo boule yon blennde nan men nou e lè yo pa voye kenn ranfò kenn bakòp ba nou menn nou goumen nou goumen nou pran nou pran nèg nou pran youn nan nèg yo nan blennde a lòt nèg la nou pa jwenn li mesye nèg yo boule blennde a e nou pa wè 27 èm pwomosyon an misye rele Max nou pa wè misye menn nou pa wè nap chache Michel misye rele Michel nap chache misye nou pa wè misye nèg bal ap vide sou nou nou pa gen bal ankò pa gen kenn bakòp ki rive. Mesye nèg yo tèlman anraje, si se pa inisyativ pèsonèl nou fè, gen 8 polisye Edmond non blennde, blennde yo an pàn, nèg yo pa voye bakòp, nèg yo ka pran kou a pou nou pa al chache lòt polisye yo menm. Se fè inisyativ pèsonèl nou, nou obi nou pran, nou pran, nou pran nan polisye rete 2 lòt polisye nou pat ka pran nan lòt blennde a menm. Pami 2 polisye yo ki te rete a, men gen youn nou pa wè, e ke yo boule blennde a, yon sèl nou vin ansanm avèl, lòt la menm te gentan met pye l atè, nou pa wè misye menm. Mèsi paske ou ret gade videyo a jiska lafen, se la nap mete yon fen avèk videyo a, toujou rete konekte avèk chanèl nou an, a chak fwa enfòmasyon yo tonbe pou ka genyen an premyè. Nou ale, a trè byento pou yon lòt videyo.